Jean Marcelin, li arete kòman jij, sa gen egzakteman 48 è depi l arete. Se maten an, toutalè la, komisè gouvènman sot tande l toutalè, nou analize fè yo repwoche l yo. Fè yo repwoche l yo, sa yo ye? Yo pa lòt bagay ke zam ke l te gen nan men li e ke l pa t gen pèmi pou yo. Men zam yo te fèmen nan yon machin. Kle machin nan pa t nan men li nan moman ou yo vin arete l la. Donk, komisè a apresye fè a kòm yon tantativ dasasina li menm, alò ke anfèt, la lwa defini sa k tantativ dasasina. Gen tantativ dasasina, se le fèt ke mwen menm m parèt avèk yon zam, yon bwa, yon manchèt, yon am blanch, yon nenpòt kwa ki ka bay, ki ka bay lanmò. Mwen kòmanse egzekite. Ou gen yon kèlkonk sikonstans ki anpeche m egzekite li. Donk, ou ka pale a se moman la de tantativ dasasina. Or, dans ce fait, donk pa gen okenn tantativ dasasina. Si gon enfraksyon ki ka repwoche a Mèt Marcelin, li ka sèlman mentnan di se port d'arme à feu illégal. E yon tèl enfraksyon, li du ressort du tribunal correctionnel. Nou mande l pou l voye dosye a tribinal koreksyonèl pou nou. Si evantyèlman, pou yon rezon ou pou yon lòt, ta chwazi voye l nan kabinè denstriksyon, men l ap voye l mentnan san prevni detni. Nou sot pale avèk li an dènye resò toutalè a, li di m ke li p ap voye l nan koreksyonèl, li p ap lage li, l ap voye l nan kabinè denstriksyon. Donk se vwa sa pou pran. Ò, kòm nou se avoka nou ye, lè yon pòt fèmen, nou gen yon lòt pòt pou nou ouvri, nou gen lòt kle, nou gen lòt pòt ke nou pral ouvri. Atann nou vwa. Ou pale de tantativ dasasina, èske gen yon plenyan nan dosye sa? Absoliman pa. Menm plenyan li menm, se sa, bon, m t ap bliye di sa, menm plenyan li menm, nan yon pwotokòl dakò ke l genyen avèk nou, lè m di avèk nou, avèk Mèt Jean Marcelin, li di se menas vèbal. Nou gen pwotokòl la ki siyen de plenyan. Donk, yon lòt bagay ke n ap. Yon plenyan kanmenm. Wi, yon plenyan, klèman, paske moun ke t ap pale avèk li, donk, menas vèbal la, donk, li menm li deziste. Donk, le fèt ke moun li deziste, komisè a tou gouvènman ka toujou pouswiv. Men menas vèbal, se du ressort du tribunal correctionnel osi. Pa gen kabinè denstriksyon nan sa ditou, nilman. M pa konn ki bon komisè sa, sa k pase nan tèt li jodi a, pou ki rezon? Or, il n'y a pas longtemps de cela, m p ap di sa, pou de rezon byen pèsonèl. Ok, Mèt Guy, si nou pral nan kabinè denstriksyon, kisa nou pral fè nou menm kòm komite konsèy avoka? Ebyen, kabinè denstriksyon, nou pa konn devan ki jij dosye a prale, n ap al chèche yon jij la, pou jij la mentnan fè voye òd pou li, pou ke yo retire l kote li a, nan prizon ke li a, ou ke nan selil li, padon, pou l tande li, epi pou nou menm nou poze yon rekèt an men leve. Antretan, l pral pase yon dezyèm nwit nan prizon. Nesesèman. E inevitableman.